Bonjour, bonsoir et joyeuse année 2021. Nou di yon gwo, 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 gwo kout felisitasyon avèk chak grenn nan nou menm ki te rete konekte avèk pwogram fòmasyon e enfòmasyon an. Jounen jodi a, nou retounen tou nèf nan ane 2021 an. Depi yè, nou t ap fè tout sa k posib pou ke nou te pote enfòmasyon pou ou avèk fòmasyon. Donk, nou pa t jwenn chans, li pa t posib pou nou paske nou te gen ti pwoblèm teknik. Men jounen jodi a, nou gras a Papa Bondye, e nou jwenn posibilite pou ke nou retounen sou platfòm nan pou nou pote enfòmasyon avèk fòmasyon pou ou. Nou pote 4 pwen k ap domine aktyalite a, oubyen kapab 5 menm. E premye enfòmasyon an, nou genyen se lapolis ki te demantle yon gwoup jèn ame ak zam nan men yo, ki te rele tèt yo Lame Detè, ebyen ki te pran peyi a, ki t ap bay pwoblèm, ebyen lapolis te mete ansanm avèk lame Dayiti pou ke l te demantle moun sa yo, paske yo pa konn ki objektif moun sa yo, ki te menm gen drapo ameriken nan men yo. Ebyen, nou pa di se yon bon nouvèl, paske se ka menm gen 3 moun ladan yo nan fè afwontman avèk lapolis, ebyen ki ta rive pèdi lavi yo. Ka menm se yon move nouvèl, paske se frè nou k ap pèdi lavi yo. Ebyen, dezyèm pwen an k ap domine aktyalite a, nou genyen yon, kòm nou konnen deja, nou gen yon gran, gran, gran tèt ki pèdi, ka menm se yon gwo, gwo kou ke laprès, d'une manière générale, ta arive pran. E paske kòm tout moun konnen, e nonm sa a, gran, gran jounalis sa a ki ta gen yon ti non Mòlòskòt, ebyen ki ta arive pèdi lavi li. E n ap vini, n ap retounen pou nou kapab ba w plis detay sou Mòlòskòt oubyen Edouard Laventie Ernest. E lòt pwen nou gen k ap fè aktyalite, medam e mesye, nou gen yon jèn an Repiblik Dominikèn ki ta pran detèminasyon, ki deside oubyen ki sèmante sou vi l ke afè Ayisyen pa ka pale espanyòl la, l ap fini, paske li mete yon pwogram sou pye pou l ta ansenye Ayisyen lang modèn, prensipalman Ayisyen, pou l ansenye tout moun ki ta renmen aprann lang modèn, men prensipalman nasyon ayisyèn nan, e kote ke l ta sèmante ke non sèlman lang espanyòl la pou Ayisyen yo, men ta sanble menm lang chinwa li ap ansenye a la fin du compte. Ebyen, finalman, dènye pwen nou pote, nou vin pataje avèk ou jounen jodi a, se ou menm ki te enskri nan Plan de Regularización de Extranjero, ki te arive gen yon kalnè oubyen yon permiso de trabajadores temporero. E jounen jodi a, gen yon pwogram nan gen plis, gen bon tan depi ke louvri pou renovasyon yo, ou menm pou ka al fè renouvèlman pa w la, si w potko fè li, ebyen nou pral trete pwen sa avèk ou, pou ka konn kisa pou fè e kòman pou fè li, pou ka arive benefisye avèk dokiman pa w la. Avan nou devlope pwen sa yo avèk ou, medam e mesye, an nou pran ti poz tou piti pou nou remèsye w. Poukisa nou vle remèsye w? Se paske ou toujou rete fidèl avèk nou. Se pa fasil pou jwenn yon moun rete fidèl konsa. Men lè nou jwenn moun nan rete fidèl konsa, nou p ap ba w manti, sa fè nou kontan. Nou te lanse inisyativ sa a avèk yon entansyon pou nou te ka ede pèp la pou yo plis, pou yo mye enfòme yo. Pou yo mye enfòme yo e fòme yo atravè de fòmasyon e enfòmasyon news lan. Men nou pa t janm met nan tèt nou si te gen tout kantite moun sa yo ki te enterese, ki te bezwen de pwogram nan. Ebyen nou wè kèk ti grenn videyo ke nou lage de fòmasyon avèk enfòmasyon, ebyen nou wè nan santèn de view, ebyen sa fè kè nou kontan. Sa fè ke nou wè vrèman travay ke n ap fè a, li vrèman enpòtan. Ebyen se nan kontèks sa tou n ap di w, nou gen yon konkou ke n ap fè apati de. E n ap fè konkou a apati de premye fevriye. pou rive 5 fevriye, 5 fevriye moun ki ganye nan konkou an, l ap arive, si l ganye nan premye pozisyon, l ap arive ganye 50 dola ameriken, si l ganye nan dezyèm pozisyon, l ap arive ganye 20 dola, si l ganye nan twazyèm pozisyon, l ap ganye 10 dola. Si l ganye nan premye pozisyon, l ap ganye 50 dola. Dezyèm pozisyon an ganye 20 dola. Twazyèm pozisyon an ganye 10 dola. Ebyen nan konkou sa a, ou menm pou ganye, pou moun ki pral ganye, se moun ki fè plis, ki pataje plis videyo nou yo nan gwoup WhatsApp li, nan gwoup Facebook li, nan tout rezo sosyo yo. E ou menm ki te arive plis aktif nan fè kòmantè, nan bay like, ebyen lè ke n ap fè sòlte yo a, kounye a w ap gen chans pou ganye 50 dola sa ke nou menm nou ofri a. Ebyen nou ap retounen rapidman pou nou di ou, e si toutfwa ou rive nouvo sou chanèl la, ou poko enskri, oubyen ou poko subscribe, subscribe, lè ou subscribe la, sa vle di ou abòne avèk chanèl la. Ebyen, pandan w abòne a, e pa bliye ke pou ke ou jwenn tout sa ke nou pataje sou paj lan, il fallu ke ou retire ti klòch la sou, ti klòch sa ke w ap gade la, retire li sou pèsonalize, mete l sou tout. Ebyen lè konsa, chak fwa nou pibliye yon bagay sou chanèl la, w ap jwenn chans pou jwenn li. Dezyèm pwen an, lè nou lage yon videyo, ou menm ki renmen travay ke n ap fè a, pa bliye ba nou ti grenn like. Lè w ba nou ti grenn like la, ou montre ke ou apresye sa ke n ap fè a. Ebyen, jan m te di w la, ni pou konkou a, ni pou toujou fè pati, ni pou toujou sipòte nou, ou dwe toujou pataje lè w share travay ke n ap fè a, sa montre ke w ap pataje sa ke n ap fè a avèk lòt moun. Ebyen, se konsa tou, si toutfwa ou gen kèk enkyetid, kèk enfòmasyon ta demande, pa ekri m sou WhatsApp, paske l ap difisil pou ke mwen fè w repons sou WhatsApp. Si se videyo m yo gade, se sou WhatsApp w al mande m kesyon, w al poze m kesyon, w ap mal pou jwenn repons yo. Se pou menm kote a imedyatman ou fè m yon kòmantè anba videyo a, lè sa mwen wè ou aktif avèk anpil kè kontan, m ap reponn ou, paske m gen twòp moun k ap ekri m sou WhatsApp, sa montre ke mwen pa ase gen tan, paske m gen anpil bagay tou ke mwen menm m ap fè sou platfòm WhatsApp la ki pa ban m ase tan pou ke mwen ap reponn kesyon san sès. An nou retounen nan manman enfòmasyon pou nou ke nou ba ou plis detay sou sa k ap fè aktyalite nan moman sa. Epi kòm nou konnen te gen yon gwoup nèg, medam e mesye, ki te pran detèminasyon yo, ki te abiye an kaka jako, medam e mesye, ki te rele tèt yo L'armée de terre. Ebyen, medam e mesye, nèg sa yo ki te rele tèt yo L'armée de terre sa a, ebyen, ta arive pote yon seri de gwo zam lou. Men nou pa konnen a ki entansyon nèg sa yo. Yo te pote zam, yo byen inifòme e ap rekrite nèg pou ke yo te menm di yo t ap bay la Ayiti yon fòs ame de 1 milyon sòlda. Sa vle di minimòm sòlda ki ta dwe gen nan fòs sa a, se 1 milyon. Men medam e mesye, lame pa konn fèt konsa. Lame pa konn fèt san ke li pase de fason yon lame kapab fèt legalman sou yon teritwa. Premyèman, se atravè de konstitisyon, atravè de yon lwa konstitisyonèl ki ta va bay lame sa yon nesans. Dezyèm fason an, se atravè de yon dekrè prezidansyèl, kòm gen peyi ki fonksyone avèk dekrè prezidansyèl, se meyè fason pou yon lame ta soulve legalman. Ebyen, san sa, nenpòt lame ki ta mobilize, li ta deklare kòm ilegal e devwa lapolis avèk fòs ame legal la, se demantle lame sa ak tout sipò tout popilasyon an pou ke evite twòp dezòd ta fèt nan peyi a. Ebyen, se sa ke lapolis yo te fè, e lapolis avèk ame yo te fè yon koalizyon kote ke yo menm yo te pran cha blende e fòs lame Dayiti mele avèk lapolis Dayiti an, yo te pran cha blende yo, yo pran lari an, ebyen yo te eseye al poze nèg lame de tè sa yo, kisa ki entansyon yo sou teritwa nasyonal la, kisa yo vle, ebyen kote ke gen anpil ki ta arive jwenn arestasyon yo, epi gen pami yo gen 3 ki mouri. Gen anpil moun k ap di se nèg BSAP yo, si m pale de nèg BSAP, nou ka konnen m ap pale de nèg ki la pou pwoteje forè yo, nèg brigad BSAP vle di brigad de sécurité des aires protégées, ebyen nou ta va wè ke lè daprè deklarasyon li menm direktè jeneral BSAP la ta fè, nèg sa yo ki arete yo, ni nèg ki arete yo, ni nèg ki mouri yo, yo pa gen anyen pou yo wè avèk nèg BSAP yo. Ebyen, n ap kontinye avèk lòt enfòmasyon pou ou. E se tout moun ki te konnen, nou te gen yon gran, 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 gran animatè ki te toujou pou l ba ou enfòmasyon nasyonal e entènasyonal. An palan de avan l'aventure, Ernest Edouard, oubyen Laventure Ernest Edouard, jan w kapab di la, oubyen Edouard Laventure Ernest, alyas Mòlòskòt, nonm sa li menm ki ta anchaje depi yon long peryòd pou l ta bay enfòmasyon, ki te gen, ki te bay enfòmasyon yo tit de Les Grands Dossiers sur HPM, ok, ki ta arive jwenn lanmò li, dakò, ki ta arive jwenn lanmò li. Ebyen, medam e mesye, e se yon ka menm, yon kaos, e yon tout laprès ta an dèy nan moman sa n ap pale la, paske nonm sa li menm ki rele Edouard Laventure Ernest la, li se yon gran, oubyen Mòlòskòt, li se yon gran jounalis, li se yon gran animatè, ebyen ki te la pou bay nou, pèp ayisyen an nouvèl. Ebyen li ta rive jwenn lanmò li, e n ap di kondoleyans nou avèk lafanmi Edouard Laventure Ernest. Ebyen n ap kontinye avèk lòt enfòmasyon pou ou. Koz nou gen aktyèlman yon jèn ayisyen, se pa ameriken, ni pa dominiken, li pa ni chinwa, li pa ni brezilyen, se ayisyen 100% ki pran tout detèminasyon pou ke li fòme jèn ayisyen yo. Menm lè se pa tout ayisyen ki konprann sa, men nou konnen nou gen yon jenès ki trè konpreyansif, ki trè entelijan, ki dakò pou apresye sa ki bon yo. Ebyen jèn sa a ki ta pran tout detèminasyon ni atravè de fòmasyon e enfòmasyon pou l ansenye anviwon 6 lang. E nou di ou pou ke ou pa ta ou benefisye lang sa yo, ou gen pou bat pou premye tanporè oubyen premye, primera temporada oubyen premye sezon de lang espanyòl gratis la ki deja lanse sou chanèl la. Ou dwe antre a tout ou menm ladan li pou aprann, paske se atravè, se nan baz espanyòl, se ou menm ki domine minimòm espanyòl bazik la. Aprè tout sa ke ou fin aprann nan espanyòl la, ebyen w ap gen posibilite pou aprann chinwa a, paske pou aprann lang chinwa a, pou aprann pòtigè oubyen pou aprann nenpòt lòt lang, il fallu ke ou domine bazikman lespanyòl. Se pou sa li nesesè temporada oubyen sezon espanyòl gratis sa a ki deja lanse, ki gentan gen yon senkyèm videyo de ansèyman ki an repwodiksyon la, k ap travay, ki pral sòti nan semèn lendi a. Ou menm, ou dwe toujou pataje, ou dwe toujou kòmante, ou dwe toujou benefisye de lang espanyòl la dabò, epi pou ke lè tan e moman an rive pou ke sezon pòtigè a tonbe pou ka lan jwenn li, pou ka jwenn benefis la. Lè sezon anglè a e chinwa a tonbe tou, kòm se nan lang espanyòl li pral degaje pou ka benefisye li. Ebyen, dènye enfòmasyon ke nou pral pataje avèk ou jounen jodi a, se ou menm ki te gen, ki te enskri nan Plan de Regularización de Extranjero, ki te arive benefisye de yon permiso de trabajador temporero, ebyen jounen jodi a nou ap konseye w pou ke ou pran sa an chaj, kote ke nou pral vin avèk yon lòt videyo pou ou, kote n ap di w, n ap montre ou, nou pa vle fè videyo sa twò long, kote ke nou pral montre ou kijan ou menm pou ke ou jwenn rezidans ke y ap bay la, rezidans Sendomeng ke y ap bay la, kisa pou fè, men ki dokiman w ap genyen, men kijan pou fè aplikasyon an, e si ou pa ka fè l tou, men kiyès ou ka konsilte ki pou fè aplikasyon sa an liy pou ou, san ke ou pa bezwen deplase, ou pa bezwen al nan biwo pèsòn, e k ap fè tout bagay pou ou, l ap fin fè, pou l fin fè pou ou, pou l voye videyo a pou ou, pou montre w kote ke l fè l pou ou, e ki k ap kote ke ap kreye yon email pou ou, pou l fè tout bagay pou ou, san ke ou pa fè, gen okenn deplasman ke ou pral fè al nan biwo okenn moun, paske pandemi an l ap kraze moun nan moman sa la, anpil moun ap soufri la avèk maladi sa an Repiblik Dominikèn. Ebyen, se kisa ke l ye, ou menm ki te nan plan sa a, e aktyèlman gen plis, sa fè plizyè mwa, ou sa bon bon peryòd de tan, kote ke moun t ap renouvle, gen anpil moun ki gentan jwenn papye yo, ebyen ou menm degaje w fè tout sa k posib pou w kapab jwenn rezidans pa w la. Si toutfwa ou ta gen kèk, ta gen kèk enfòmasyon ke w ta bezwen anplis, pa neglije e kontakte nou dirèkteman nan 4, nan 849 401 01 70 pou nou ka di w men sa pou fè e kijan pou fè l. Mèsi anpil e avan ke nou kite w, n ap kite w avèk rès enfòmasyon an ke ou pral jwenn sou dosye Mòlòskòt e avanti Laventure Ernest alia Mòlòskòt ki ta arive pèdi lavi li. N ap kite ou, pou nou pa vle fè videyo a twò long, ebyen ou menm w a gen chans pou ke ou tande tout enfòmasyon sa a nan ak zòrèy pa ou, pou wè li avèk zye pa ou, kote ke li menm Laventure Ernest ta arive pèdi lavi l. N ap envite w gade videyo sa avèk nou pandan ke n ap di w babay. Bonjou, bonswa tout moun. Ankò, move nouvèl. Laprès, m ta kapab di an kèlke sòt, an dèy, paske gen yon gwo tèt ki tonbe, men se kelken ki an kèlke sòt eklipse par le silence à cause de sa maladie. Èske nou konnen jounalis sa a, Mòlòskòt, Ernest Laventure Edouard? Mòlòskòt, anpil moun te konnen, ki te konn ap anime emisyon sou 94.9. Radyo Nouvèl Jenerasyon. Ebyen, misye mouri samdi 2 janvye 2021 an, e nan peyi Etazini, nan eta Florid. Misye te gen anpil tan la l t ap goumen ak yon maladi, ebyen, e finalman, misye pa ka batay ankò, e lanmò pran l. Donk, se dur, se vrèman dur. Mòlòskòt te nan yon eta.